Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi pa w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan m ale pi lwen ak videyo a, ban m pran yon tan pou m di yon gwo bout mèsi a chak grenn nan nou ki pran tan nou pou nou abòne m. Ou menm ki poko abòne m, m ap mande w pou fè sa kounya. Jan nou ka wè nan tit lan, se yon ti tèt prank mwen fè sou Love. Ki gen chanèl li ki se Lovely Loves, poko abòne, al fè sa kounya ou pap regrèt. Ebyen banm kite nou swiv sak pral pase nan ti tèt prank lan. Alo. Kòman w ye? Mwen la, pitit. A wè sa m te di w pou bagay lan. Mesye a, m pa konn sa l fè nan telefòn mwen jodi a paske m t ap, li t ap bagay yon videyo pou mwen. Li wè foto, screenshot mesaj yo. Kwè mesye a di m kite pou m siprime chanèl la. Non, mesaj yo efase, videyo a e foto a. Foto screenshot yo. M tande oh wi. Oh pou m kite bagay sa pou m pa vin nan pwoblèm. Kounye a sa w di Naomi? M di l non. Li di m oh wi, m gen 2 chwa. Ah, m pa wè sa m ta di. M pa wè sa m ta fè nan bagay sa la. Men se dwe sa sèl Naomi di. M ka di kòmsi se sou kont li w ye paske se avè l ou ye, si tou pral gon ansanm avèk moun nan pitit, pa kite bagay kòmsi bagay agrave sou relasyon. Sa se sa m panse. Oh oh! E li ki te gen foli fè m antre, m pa t gen foli antre nan bagay sa non mwen menm. Kounye a, jan w zenyèz la, kounye a tou w ap fè zen ak ti malere a la. Apa fi a di m zenyèz. Kòman m pa fè zen avè l non, m di l non. Ya ou ka just di l non. Di l sa ranje, sa fikse, bagay sa yo. Misye a di m wi, li te pale m, li pa vle m nan pwoblèm. Bagay, oh, nan kisa m tonbe la? M ap konprann ou paske mwen son moun dou. Depi w eksplike l ou jan di tout bagay w eksplike kounya, l ap konprann. Oh, misye a ban m 2 chwa maten an la wi. Pou m fèk kounya m pral mete yon videyo. M tande yo pou m siprime l la. Pa poste videyo a kounya, so just kite l sa. M gentan mete videyo a, videyo a gentan an liy wi. E m pa di w bagay videyo a k fè l wè bagay lan. Po, li mèt ap pale kreyòl. Sa pa gen pwoblèm, li p ap fache pou sa vrèman. Pa okipe li. Oh, jan m wè nèg sa move la. Woy. Nan men di l w fon pou, e sa m di, men ok, w ap fon koze sou li. Oh, m di l sa wi. M di l sa, li. E bon, bagay fèk ap kòmanse, epi nan ki poze m te ye ou menm? E pa chak tan pou m mete yon videyo pou bagay la ka gen moun. Wi, but li ka fache vrèman vre, li wè se ka joure w la pa gen moun ki tap kontan. Antouka m pa wè sa m pa wè sa m pral di mesye a. Antouka pale avèl. E pa vre tande. E pa vre. Mwen rete byen serye pou m vin prank ou. Li rete byen serye, li pa menm kriye, li pa menm fè vwa, li oh m ap rele talè m pa vle pou li tande. Si m konnen m pa, men bliye m bliye bagay prank sa wi. Ebyen Team Naomi chérie. Epi franchman men, epi depi talè m di sa l dwe gen la oh mwen rizèz. M ale m pral sòti. Se te tout sa pou videyo a. M ap kite nou nan kòmantè a pou nou di m èske m te byen pran Love nan ti tèt prank lan. Avan m ale, m ap pwofite fè nou sonje pou nou toujou kontinye pataje, abòne, like. E chak fwa nou abòne, pa bliye peze ti bouton klòch lan pou chak fwa m lage yon videyo pou nou ka gentan konnen ke Naomi lage yon videyo. N ap rewè ankò.